Ou konn nivo, ou konn kapasite. Pale yon langaj, ou konnen m ap konprann. M anvi tande vwa. Pawòl ki sot anwo, Jezi se ou m genyen, tanpri pale avè m. Ou konn nivo, ou konn nivo, ou konn kapab. Pale yon langaj, ou konnen m ap konprann. M anvi tande pawòl ki sot anwo. Jezi se ou m genyen, tanpri pale yon mo, yon mo, yon. Yon mo, yon mo. Pa mande, pa mande w anpil. Èske w ka leve men w pou di sa? M pa mande. Kriye yon mo. Yon mo. Yon mo. Yon mo, e m pa mande w. Sèlman, leve men w. Ou konn nivo, ou konn nivo, ou konn kapasite. Pale yon langaj, ou konnen m ap konprann. M anvi tande vwa w. Pawòl ki sot anwo, Yahweh sèl ou genyen. Tanpri pale yon mo, yon mo, yon mo. Yon mo. Pa mande, Baba, tèlman. Pa mande. Di yon mo sèlman, mwen va geri. Hey! Leve men w! Anpil, Baba, tèlman. Ay, ay, ay. Di yon mo sèlman, mwen va geri. Pa yon lòt, pa yon lòt ase. M a delivre. Jezi di yon mo, di yon mo sèlman. Mwen va geri. Ay, pa yon lòt, pa yon lòt. M a delivre. Men si ou vle, ou ka geri mwen. Pa gen anyen ki depase. Ou se Bondye ki fè mèvèy. Si ou vle, mwen va geri. Hey, pa yon lòt ase. M a delivre. Jezi di yon mo, di yon mo sèlman. Mwen va geri. Hey, pa yon lòt. Alelouya. Zanmi YouTube yo, ou mèt di sa. Di yon mo. Oditè, oditris, ou mèt di sa wi. O ba yon lo. Leve men w. O mèt, si ou vle, ou ka geri mwen. Pa gen anyen ki depase ou. Amen. Amen. Mèvèy, si ou vle, Senyè, ou ka geri. Bay yon lòd ase. Ade, èske ou ka depoze de men w sou tèt ou? Di yon mo sèlman, mwen va geri. Bay yon lòd ase, a delivre. Di yon mo sèlman, mwen va geri. Bay yon lòd ase, va delivre. Di yon mo sèlman, mwen va geri. Ami entènot yo, ami entènot, awè, awè. O di yon mo, di yon mo. Ou ka sou kabann lopital, w ap di sa. Epi w ap gade, wè sewòm ap sot nan men w. Jezi di yon mo. Kote w kouche a, ou mèt di sa. Kote w ye a, kote w ye a, oditè, kote w ye a. Jezi di yon mo, di yon mo sèlman. Alelouya. Mwen va geri. Amen. Bay yon lòd ase. Wouch. Ma delivre. Jezi di yon mo. M santi m ap di sa pou moun k ap soufri avèk yon maladi. Mwen va geri. Oh, bay yon lòd ase. Ma delivre. Jezi di yon mo. Di yon mo sèlman. Mwen va geri. Ah, bay yon lòd ase. Ma delivre. Leve men w pou di sa pi fò. Eh, di yon mo sèlman. Alelouya. Mwen va geri. Va, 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 va. Amen. Ou te mèt te sou kabann lopital. Ou te mèt te kouche lakay ou. Kote w ap tande m atravè radyo Rena. Kote w ap swiv mwen atravè YouTube. Alelouya. Amen. Lè egzeyat la li rive. Di yon mo sèlman. Mwen va geri. Ma delivre. Di yon mo sèlman. Mwen va geri. Pa yon lòd ase. Mande. La paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Alò, m santi m trè kontan. Ankò yon fwa, pou m prezan nan legliz Nazareyen, nou rann aksyon de gras a Letènèl e m salye tout kò eklezyastik legliz lan, espesyal lanj de legliz, ki se pastè Eddy Charles, e m salye tout ekip k ap travay, ki met men ansanm, k ap travay pou avansman wayòm Bondye a. E m salye tout ami entènot yo. M salye tout oditè, oditris k ap koute nou atravè Radyo Rena, E m salye tout moun ki anfas mwen. Lesenyè p ap manke pa beni w. Bondye beni w. Alò, jodi a mwen akonpanye avèk Maasam, madanm mwen. Alò, m p ap di l pi bèl nan mond lan, non. Si m di l pi bèl nan mond lan, konnen m nan manti avè w. Lè m voye zye m, gen moun ki pi bèl pase l. Men pou mwen, li pi bèl. Amèn. Pou mwen, li pi bèl. M mande pèmisyon avèk lidè legliz yo. Epi pandan madanm mwen ap avanse pou l vin salye w. Mèsi. Legliz, Bondye beni nou. Bondye beni nou, pèp sove a. E nou kontan pou avèk nou maten an, nan 40 legliz la, e patisipe a. Men maten an, se yon reyèl plezi pou m la avèk nou. E m te santi m flate maten an pou m te mande yon ti chans pou m te patisipe avèk li, paske nou te nan vèy de nwi yè swa. M ta pral fè yon ti dòmi, epi m di, kite m vin avè w. Epi l pa t fè rebèl, li te dakò m vini. Mwen santi m byen lè m nan prezans Bondye, m santi m alèz. Konbyen moun ki santi l byen lè l nan prezans Bondye? Gade valè bagay k ap pase nan mond lan, ou menm ou la, èske se bon w bon pase yo? Men se gras Bondye fè w. Leve men w anlè, balanse men w. Pandan w ap jwi gras sa a nan prezans Bondye. Paske pa gen anyen nou fè ki bon, men Bondye fidèl. Li kite nou adore l malgre sa nou fè l, li kite nou ba l glwa. Li menm sèl ki merite. Nou kwè nou se yon moun beni maten an. Di, mwen beni, mwen beni nèt. Mwen beni, mwen beni nèt. Ok, non pa mwen se Sè Yves Nomé Dulmé. M kontan avèk nou maten an, Bondye beni nou. Yes. Pa gen pèsonn ki ka gen bon ministè si l pa gen bon madanm. Alò nou p ap fè djòlè. 12 out ap ban nou 3 zan depi n marye. Nou pa rele ni marenn, ni parenn, nou pa rele l. Alò gen defi ou ta gen nan men w, tout jounen ou gen pou rele granmoun. Tout jounen ou gen pou al devan komite. Men Lesenyè fè gras, e sa k fè m ap di tout jèn ki pa ko marye, pa al marye yon fanm pou bèlte, men marye avè l paske li gen kalite lakay li. Amèn. Amèn. Alò, mes bien-aimés, nou n ap toujou konsidere menm tèm nan ki genyen pou 40 lan, ki se demen nou chaje ak espwa. E lekti an se nan Jérémie chapitre 29 et le verset 11. M ap li pou ou. Li di, car je connais les projets que je forme sur vous, dit l'Éternel, projets de paix, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Bay moun bò kote w yon pwanye de men, di, èske w kwè demen w gen chaje ak espwa? Enben, m ap di w pa dekouraje. Paske demen w se reyisit ou. Alò, mes bien-aimés, yè, nou te fè yon gran rale pou ou. E nou te ba w les éléments enpòtan atravè liv pwofèt Jeremi. E nou te ba w yon ti bagay de pwofèt Jeremi. E pwofèt Jeremi, nou te di w li t ap pwofetize nan yon moman de doulè, moman de soufrans. E yè, nou te tonbe nan tèm nan, e nou t ap pale w, nou te fè w konnen predestinasyon li nan men Bondye. E pèsòn pa ka reyisi nan vi a san Bondye. E kèlkeswa nivo entèlektyèl moun nan, li pa ka reyisi san Bondye. Amèn, legliz. Yè, pami pwen nou gen pou n manyen pandan semèn nan, nou te pran premye pwen qui te Dieu n'oublie jamais les enfants. Èske legliz avè m la? Nou di Bondye pa janm bliye pitit li. Bondye pa janm abandone pitit li. Se sa k fè David pral di yon bagay. Papa m ak manman m te mèt lage m, men Senyè a va ranmase m. Èske legliz avè m la? Se sa k fè m pral konprann kantik pastè t ap chante a. Kris konn fè moun vin sa yo pa t espere. Li abitye pran moun ba, leve l byen wo. E lè m ap gade mwen menm, sètènman, Bondye konn leve moun. E pa pou san rezon David pral di, de la poussière, il retire les pauvres, du fumier, il relève. Men byenneme, dezyèm bagay nou gen pou nou wè nan tèm nan, l'importance des épreuves et des souffrances dans la vie du croyant. Èske legliz avè m la? Legliz avè m maten an, non? L'importance des épreuves et des souffrances dans la vie du croyant. Ki enpòtans eprèv oubyen soufrans gen nan lavi ou menm ki se yon kwayan, ou menm ki se kretyen, ou menm ki konnen demen w chaje ak espwa? Èske w avè m la? Ki enpòtans eprèv la nan lavi w? Pafwa gen moun ki konn panse lè l nan eprèv, se sa l fè l ap peye. E ban m di w, eprèv pa sa w fè w ap peye. Okontrè, eprèv oubyen soufrans se yon lekòl li ye. Èske w avè m, byenneme? Ou konn poukisa Bondye ap fòme w atravè eprèv la? Paske moun li pral fè w ye demen an, li oblije fòme karaktè w. Se fason sa li ka fòme karaktè w, li fòme l. Èske legliz avè m? Pafwa gen anpil moun ki konn bay vag. Gen anpil moun ki konn tonbe nan apostazi, yo konn tonbe nan abandon de la foi. Pou ki rezon? Paske yo pa gen pasyans. Yo pa konnen volonte Bondye sou vi yo. Paske pafwa lè moun ap soufri, li pa konnen si se Bondye k ap pase l anndan yon eprèv. Ou wè sa tèks la di? Dieu mit Abraham à l'épreuve. Bondye pa janm pase moun ki pa pral lwen a leprèv. Ah, Bondye pa, ou pa konprann sa m di a. Bondye pa janm mete moun ki pa pral lwen an eprèv. Se moun ki gen espwa, Bondye pase nan eprèv. Èske legliz avè m la? Se moun ki konn ki gen yon reyisi demen, Bondye pase nan eprèv. Èske legliz la la? Paske atravè eprèv la, karaktè w l ap fòme. Lè Bondye ap pase w nan eprèv, demen lè l leve w, pou w ka konn moun k ap soufri. Eprèv la, li bon nan lavi w kretyen. M pa priye pou Bondye voye eprèv sou vi m, men li enpòtan, si l voye eprèv la, m oblije asepte l. Pafwa n ap chante kantik yo, lè n ap chante kantik yo, nou dakò fè teyori, men kan faz pratik la rive, nou pa dakò. M raple m t ap di se yon sèvitè, m di sèvitè, gen kantik depi w pako gen nivo ou pa ka chante l. Ou avè m? Pou moun kanpe pou l di, kite m wè tout tras ou yo pou m mete pye m. Tras Jezi, se vè lakwa. Al jwenn Ewòd ki pou pase w nan rizib. Ale vè lakwa pou yo pèse w. Èske w avè m la? Al kay Kayif pou yo souflete w. Al kay Àn pou yo fè jwèt lago avè w. Al kay Pilat pou yo bat ou. Men ou menm ki t ap chante kantik la, e lè Bondye vini pou l pase w nan lekòl la, ou bay vag. Men m vin di avèk yon moun, ou pa bezwen pè eprèv la, men apre eprèv la, gon reyisi. Apre eprèv la, gon delivrans. Ou pa bezwen kouri pou eprèv la. Menm si w wè lòm ta lage w, menm si w wè fanmi abandone w, menm si w wè fanmi imilye w, ou pa bezwen pè, paske demen w chaje ak espwa. E sa ke m pral konprann otè a ki di m, sikonstans yo, yo kapab chanje. Sa pa fè mwen anyen, dèske se konsa li chwazi l. Plan papa m bon pou mwen. E ban m di w, pa kouri pou founèz la, tande. Lè w wè founèz la, antre pou w antre ladan l. Èske legliz avè m la? Ban m di w, ou pa kouri, ou pa jwenn anyen la non. Ale fon kout je, ale nan les chrétiens des martyrs. Kòman nèg yo t ap soufri akoz levanjil. Kòman nèg yo, yo t ap maltrete yo poutèt levanjil. Sèjousi, nenpòt ti malad ou gen lide pa pase kote w, ou bay levanjil vag. Amèn, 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 amèn. Amèn. Nenpòt ti bagay ou genyen, ou pa vin asistans moun, ou bay vag. E ban m di w yon bagay, gen de bagay ou genyen, Bondye kite ou menm menm ki pou ladan l. Bondye pa voye pèsonn sou wout ou. Bondye pa voye okenn moun ki pou wè w. Ann al gade istwa David. Lè w wè David nan raje a, Bondye pa bay lòd pou yo pot manje ba li. Bondye pa bay lòd pou yo pote rad. Bondye pa bay lòd pou yo pote pafen, pou yo pote deyodoran. Alelouya. Men a tout sa, David rete. David dakò. Li itilize pasyans. E sa k fè yo te di, m ap rete sou do chamo a, menm si vwayaj la li si long, wout la mande anpil efò, li mande anpil pasyans, m ap rete sou do chamo a. Gen wòch, gen montay pou moute, gen vale pou travèse. David dakò, paske l konnen yon jou kanmenm, Bondye ap leve l. David dakò, li pran eprèv yo. David dakò pou l di l aksepte soufrans kòmsi li te dous. Li pa dire lontan, byento l ap sispann. Li dakò. Men byeneme, m pa konn konbyen moun la ki nan yon eprèv, m pa konn konbyen moun ki nan soufrans, men m vin di w, soufrans nou an, li la pou laglwa. Eprèv ou a, li la pou laglwa. Alelouya. Pale mal la, li la pou laglwa. Desepsyon an, li la pou laglwa. Amèn, amèn. Li la pou laglwa. Pa dekouraje. Pa bay vag. Pa di w ap kite sa. Odya di lavi mwen pa yon aksidan. Yawe planifye tout bagay pou mwen. E tout sa m dwe ye jodi a, sa te gentan ekri. Menm si mond lan ap vin pi di, sa pa ka anpeche m de sa m dwe ye. Menm si Ayiti ap vin pi di, menm si gen mizè Ayiti, sa pa ka fè m negosye, sa pa ka fè m bay levanjil vag. Okontrè, m ap avanse pi lwen. Okontrè, m ap avanse. Menm si ou wè moun di m p ap anyen, m ap avanse. Menm si moun ki ta dwe ban m lajan, li pa ban m lajan, m ap kenbe Bondye. Amèn. Ou wè gen de moun, ou wè k te konn ekri w aletranje k pa ekri w ankò, se Bondye k koupe l. Se Bondye ki fè l. Bondye di mwen fò m pase entèl a leprèv, fò m mete entèl a leprèv. Non. Entèl? Non, non. Intèl? Non. E m santi pou yon moun k ap tande m, pou m di w kouraj. O debi de tout jan sa ye, kouraj. Menm si w pa gen a ki kriye, ou pa gen a ki rele jèn fi, kouraj. E menm si lè moman rive pou ta chanje bagay, eskize m pou eksè de langaj, pou ta chanje bagay twalèt, ou pa gen lajan, kouraj! Eskize m pou eksè de langaj, pa kite tenten fè w fè tenten pou w pèdi espwa w demen. Kite mele m pa gen bagay twalèt, olye m al kouche yon jèn gason pou l ban m bagay twalèt. Ou te di ou te mèt pran tout lemond, ban mwen Jezi. Ou te mèt pran tout sa k nan lemond, ban m Jezi. Sa k fè ou bezwen gen konviksyon nan eprèv la, nan soufrans la, ou bezwen gen konviksyon. Sa k fè m pral renmen otè a ki di m, pour moi chrétien, la terre est un exil. E ban m di w yon bagay, wè ou menm k ap sèvi Bondye dwat, latè p ap janm vle wè w. Latè p ap janm vle wè w. An, pandan w ap sèvi Bondye dwat, ou panse latè pral an favè w? Non. Non. Sa fè kite w rete soude. Menm kèlkeswa jan sa ye, ret soude. Alelouya. Menm si moun ou te konte sou li al ba w do, ret soude. Menm si moun ou panse lè w gen yon pwoblèm ou te ka di alo, ou wè l ap meprize w, ret soude. Paske sa k ap pase w la, li pa la pou lontan. Sa k ap pase w la, gen yon jou kanmenm Bondye gen pou l pale. Gen yon jou kanmenm moun k ap imilye w yo, demen w pral sèvi yon benediksyon pou ou, a pou yo. Moun k ap ba w desepsyon yo, demen w pral sèvi yon benediksyon. Ou pa t wè frè Jozèf yo, yo te sèvi l, yo te imilye l, yo te vann li, yo te voye l jete, yo pa t konnen l. Men kon Jozèf premye minis, li pral sèvi yo. Kon Jozèf premye minis, minis yo pral bezwen l. E ban m di w yon bagay, tout moun ki demen chaje ak espwa, yo rele moun sa ya bezwen. Depi ou menm demen w chaje ak espwa, e ya bezwen w, tande. Yo ka pa bezwen w jodi, pandan w nan imilyasyon an. Yo ka pa bezwen w pandan w nan desepsyon an. Yo ka pa bezwen w pandan w nan eprèv la. Yo ka pa bezwen w pandan, alelouya, paran w lage w. Yo ka pa bezwen w jounen jodi a ou pa gen lajan. Yo pa bezwen w paske w pa gen rad. Yo ka pa bezwen w, ou pa gen soulye, ou pa gen kay, ou pa gen machin. Men yon jou, lè demen w, amèn, reyisit ou, lè Bondye pale, y ap bezwen w kanmenm. E ban m di w, soufrans pa ka fè w pa antre nan laglwa. Piga w prese avan lè. Pa al chèche delivrans avan lè. Tann lè pa w. Otan make, jou pa w la gen pou l rive. Moun nan defann ti grangou l genyen, li ret ap kriye, O Bondye, ou bliye m. Gon chante m pa renmen lè legliz ap chante l. Bondye, w ale ou kite m nan yon konba pou kont mwen. Voye je m pou gade mizè. Si Bondye te kite w nan konba a, ou t ap mouri deja wi. Ou vle pou Bondye pase pou manti, li di je suis avec vous jusqu'à la fin de mes jours. Nan eprèv la, se pa lage Bondye lage w. Nan eprèv la, se pa abandone Bondye abandone w. Okontrè, alelouya, se balans, se karaktè w l ap fòme. Alelouya, lè ènmi an wè Bondye pa di anyen, li panse w pèdi. Lè ènmi an wè pa gen manje lakay la, li panse w pèdi. Lè ènmi an wè pa gen ka, pou pa gen kay, li panse w pèdi. Ou pa bezwen pè tande. Alelouya. M ka pa gen kay, men m gen laglwa k ap leve m an dinite. M ka pa gen manje, men m gen laglwa. Ban m di w, mes bien-aimés, m raple m, m Gonayiv. M lekòl Gonayiv. Epi, mes bien-aimés, m gen yon kouzin mwen, m lakay li. Epi kouzin mwen sa, wa madja wi pase l pa genyen. Chak pou l rele lwa, lwa pa ka desann. Li mete m deyò. Amèn wi. Pandan l mete m deyò, epi m tande yon vwa ki di, men kay ou. Lè m gade kay vwa di m nan, m panse se dyab k ap pale. M di plonje dyab. Amèn, amèn. Amèn wi legliz la. Menm vwa ki di, an m di w men kay ou, ou di se dyab, pa al ladann pou wè. Ki kay ou konnen? Yon chanm twalèt wi, eskize m pou eksè de langaj. Ou pa konprann sa m di a. Yon chanm twalèt. M fè 6 mwa ap dòmi menm kote a ravèt nan yon chanm twalèt. E nan legliz kote m ye, m gen de madan marye k ap fè m gwo òf. Men kondisyon yo, li pa an akò avèk la parole de Dieu. Menm si m ap soufri jodi a, men m soufri avèk dinite. Menm si m ap soufri jodi a, men m soufri avèk m dwat. E ou wè sa yo ta di, en sa fidélité, j'espère, dans tous les combats de la terre, il veut me rendre. Bondye di avèk Jozye, di pèp la pou sanktifye. Demen, m ap fè gran, gran pwodij nan mitan yo. W ap soufri, soufri ak dinite. W ap soufri, soufri ak sentete. W ap pase mizè, pase l ak sentete. Yo imilye w ak sentete. Yo pa vle wè w ak sentete. Amèn legliz la. Yo leve kont ou ak sentete. Yo fè konplo ak sentete. Pa gen pèn pou moun ki ret nan sentete. Pa gen pèn pou moun ki dwat. Pa gen pèn pou moun ki rete konekte ak Bondye. Pa gen pèn pou moun k ap mennen yon relasyon entim avèk Dye. Lòm ka voye m jete, men relasyon entim ak Dye l ap leve m. Èske legliz la la? Lòm ka abandone m, men relasyon entim mwen ak Dye l ap leve m. Jèn fi, menm si w wè pantalèt sou ou a, eskize m pou eksè de langaj, bann nan ap kouri pou l ale jous Pòtagèp, pyese l pa ti moso pou fè levanjil. Yo fè m konprann gen yon Blandine Delione, yon demwazèl ki te dakò. Amèn. Blandine Delione dakò. Li dakò soufri. Nèg yo leve dèyè l, men l kenbe Bondye. Yo pa vle wè l, li kenbe sentete, li pa jamè negosye. E m santi pou m di avèk yon moun la, poukisa w ap fè plan pou negosye? Amèn. Amèn. Poukisa w ap fè plan pou bay levanjil vag? Poukisa w ap fè plan pou abandone? Sa w wè k ap rive w yo, yo nan destine w, wi. Sa w wè k ap pase w yo, yo nan destine w. Pa bay vag tande. Yo fè tout sa k depann de yo. Blandine Delione di non. M ap kenbe Bondye. Waw! Gade yon konviksyon, mesye. Ou tèlman pa gen konviksyon, ou pa ka soufri ankò, ou al pran mesye marye moun yo. Ou retire tèt ou nan levanjil. Gen moun malgre l chita la, li retire, soufrans fè l retire tèt li. Malgre l ap chante quelle assurance je suis sauvé, men l pa nan levanjil ankò. Imilyasyon fè l retire tèt li. Epi mè byeneme, rive yon moman, nèg yo pran Blandine Delione, yo fouye yon tou. Yo di gade, si w pa vle kite Bondye sa, n ap antere w nan tou a. Waw. Waw, legliz la. Epi, yo lage Blandine Delione. Nen pa di anyen. Li ret nan tou a. Yo lage yon premye pousyè, li ba li nan chevi pye. Epi l di, Jezi, mwen renmen ou. Se ou ki sovè. Amou ou fè m ki plezi. Peche mwen. Redanmtè beni mwen, se ou ki sovè. Mwen renmen ou se e plis ke. Yo lage yon dezyèm. Li di, mwen renmen ou paske ou renmen m avan. Sou pye bwa ka. Amèn, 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 amèn. Te soufri. Mwen renmen ou ki pòte kouwòn pikan. Mwen renmen ou, mwen renmen ou se pi plis ke. Yo lage yon twazyèm, li ba li nan senti. Epi li di, nan lavi, nan lanmò, mwen va. Jezi, m ap sèvi w, m ap sèvi. Ou ban m, ou ban m. Men sa m renmen wi. Lè lonbraj lanmò sou mwen, mwen renmen. Yo lage yon katriyèm, li ba li la. Li di, mesye, ban m di nou yon bagay. Avan nou touye m, ban m di nou yon bagay. Ou konn pou ki rezon m pa vle nye Bondye? Menm si m ka pa manje sou latè, men m konnen demen m pral manje nan syèl. Li di, nan kay Bondye ak jwa e glwa e lapè. Nan syèl la. Alelouya! Dore devan tout zanj, devan. Alelouya! Mwen renmen ou se pi plis ke devan tout zanj bon yo ma mwen renmen ou se. Nenpòt jan sa ye, piga w bay vag. Kèlkeswa sitiyasyon k parèt devan w, piga w bay vag. Lè w ka, alelouya, si Jòb te la, Jòb t ap di w, gade frè m, m te gen byen, men yo pran yo. M te gen pitit, yo pran yo. Madanm mwen vle m pèdi Bondye, men m di non, m pa ka pèdi Bondye. Non, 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 mwen pa ka pèdi Bondye. Non! Jòb fè tout tan nan liv la, l ap poze Jezi, l ap poze Bondye kesyon, wi. L ap poze Bondye kesyon. Bondye pa janm reponn Jòb, non. Jòb ap pale, Bondye pa janm. Lè Bondye deside pou l reponn Jòb, li di Jòb, mwen m pale avè w. Lè m t ap fè syèl la ak tè a, èske w te la? Men poukisa ou pa ta. dakò soufrans yo? Poukisa ou pa dakò pran desepsyon yo? Poukisa? Degaje w pitit, mare senti w, mare senti w, kèlkeswa sa k parèt pou di mwen menm, m p ap kite levanjil, paske demen m gen espwa. Amen legliz la, jodi a sèlman m k ap soufri, m ka pa manje, men demen m ap jwenn manje. Alelouya, m ap jwenn manje kanmenm, m ap jwenn manje kanmenm. Se sa koute w yon ti manje fè w pèdi eritaj la. Tout benediksyon Bondye te prepare pou ou, yon ti grangou fè w pèdi l. Alelouya. Eh! Tèks la di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce et qu'il se charge. David te dakò kenbe malgre jan sa ye. Fanmi David abandone l, men David rete nan raje a. David pa gen pèsòn. E m santi David nan raje a, l ap di, à qui crier, à qui aller, ayant besoin d'un ami pour m'aider, qui prendrai sinon Jésus-Christ. Pi gwo mak pafen David te mete, se pise bèt yo. Alelouya. E ou menm jounen jodi a, di m kisa w ap fè. Gen moun k ap di, Seyè, m pa t gen moun ki pou konseye m. David ap di, mete kò w la. Sa w ap di a pa anyen. Mwen menm m pa t gen pèsòn. M pa t gen manman. M pa t gen papa. Lè w ap di, ou pa t gen lidè, ou pa t gen pastè, ou pa t gen evanjelis, ou pa t gen apot. Jozèf ap di, mwen menm, m a papa m lage m, m leve tèt mwen, m ret nan sentete. Lè m rive kay madan Potifa, m pa t gen papa ki te di m pou m pa tonbe. Amèn legliz la. M pa t gen predikatè ki te di m pa peche. M pa t gen okenn moun. M pa t gen dyak. M pa t gen apot. M pa t gen pwofèt. Men sèl bagay, m kwè nan pwomès Bondye. Sèl bagay, m kwè nan sa Bondye di m. Se sa Bondye di m ki fè m pa tonbe. Se sa Bondye te di m ki fè m pa peche. Amèn legliz la. Lè w nan eprèv la, sonje sa Bondye di w. Lè w nan eprèv la, sonje pwomès Bondye ne failliront jamais. Lè w nan desepsyon, konnen pwomès Bondye, li p ap fayi. Lè y ap pale w mal, konnen Bondye, li pa, alelouya, sa l te di a, l ap fè l kanmenm. Pale mal pa ka fè pwomès la pa akonpli. Se sa k fè yo te di, ici-bas, bonheur suprême, avec Dieu, je ne crains, il fait tout, puisque je l'aime, concourir à mon salut. Je puis croire en sa promesse, son amour ne change pas jusqu'à ma blanche vieillesse. L ale pi lwen, l di, quand Satan sème le doute, si l'orage éclate un jour, quand la nuit voile ma route, pourquoi donc perdre courage? Dwa m ap pale ak yon moun la, pourquoi donc perdre courage? Pourquoi donc perdre courage? Dieu demeure, il m'aime encore. Pa pèdi kouraj, ou gon pwomès. Pa pèdi kouraj, ou gon pwomès. Lè w nan eprèv, sèl bagay pou moun pa bliye, sa Bondye te di w. Ki mo l te gen avè w. M te ka tonbe wi. M te ka bay vag wi. M te ka kite madanm mwen al pran lòt fi wi, ki gen lajan wi. Men m sonje sa Bondye te di m. Ou pa tande sa yo ta di? Lè kouraj mwen ta vle febli, mwen jwenn sekou. Mais dans l'affliction, Dieu leur donne un chant. E menm si w tande soufrans lan rèd, Bondye p ap janm abandone w vre. Bondye p ap lage w. Alelouya. Ou ta di, Dieu prendra soin de toi dans le chemin jusqu'à la fin. Il prendra soin de toi tous les jours. Mes bien-aimés, yo pale m de yon femme de Dieu. Se li ki transmèt lonksyon an avèk Benny Hinn. Li rele Kathryn Kuhlman. Kathryn Kuhlman rive nan yon enpas, li pa wè sa pou l fè. Li wè bagay yo difisil pou levanjelis Junior. Li pa wè si pou l moute, si pou l desann. Ou konn poukisa? L al marye avèk yon evanjelis. Evanjelis li marye a marye deja. Epi Bondye parèt sou Kathryn Kuhlman. Li di, gade, evanjelis la avèk ministè m, sa w plis renmen? Gade yon kesyon, mesye. Gade yon kesyon. Ministè m avèk evanjelis la, Kathryn Kuhlman pa ko reponn. Li di paran w ki vle evanjelis la ki gen kòb la avèk ministè m, kisa ki enpòtan pou ou? Kathryn Kuhlman pa reponn. Twazyèm fwa, li di m ap di w sa ankò. Ministè m avèk evanjelis la, kisa ki enpòtan pou ou? Kathryn Kuhlman di, Seyè, m dakò antre dans le ministère. M dakò abandone evanjelis la ki marye deja. Waw! Gen bagay k ap rive w fòk ou gen konviksyon papa. Ou wè lè disip yo ap menase nan Actes des Apôtres chapitre 4, vèsè 24 a kontinye. Yo di lage yo lage nèg yo, epi nèg yo al lapriyè. Nèg yo ap mande Bondye konviksyon, pwisans pou yo anonse bòn nouvèl la. Se sa k fè li enpòtan. Ou bezwen gen yon bon moun ki bò kote w. Ou bezwen antouraj ou dwe konnen nivo. Antouraj ou dwe konnen sa Bondye, lekòl Bondye gen avè w la. Paske gen de antouraj ou genyen, li ka fè w bay levanjil vag. Ou bezwen yon moun, lè w ta vle bay vag, pou l di gade, e pa la vizyon te ye, e pa sa Bondye te di w leve. Ann ale. Li enpòtan pou dakò pran eprèv yo. Paske anndan eprèv la, gon elevasyon anndan eprèv la. Èske w avè m la? Gon, gen laglwa nan eprèv la. Ou wè sa? Ou ta di, Maître, es-tu donc insensible? Tu le vois, nous périssons. Tout mirak te posib sove nou. Nous t'en prions. Men yo bliye, Jezi dòmi se pou laglwa Bondye ka manifeste. Ah, legliz la pa avè m. Nan eprèv la, Bondye kite yo abandone w pou laglwa l ka manifeste. Paske l se yon Dye posib dan lenposib. Bondye kite pou lòm pa ede w menm sa l pral fè a pou l depase konpetans lòm. Paske Bondye pa janm fè yon bagay pou pitit li pou l pa jwenn glwa ladan l. Ou wè sa k rive? Mari avèk Mat, yo parèt devan Jezi. Yo di Jezi, Laza malad wi. Jezi di, cette maladie n'est point à la mort, mais elle est là pour la gloire de Dieu. Waw! Mari ap bay ti pololo. Mari di, Mèt, mwen wi, avèk cheve m te siye pye w wi, ak dlo nan zye m. M te lave pye w wi. Mwen ki te bay gwo gran pafen an, ou te di m tou anbome w pou lè ou pral mete w nan tonbo wi. Laza zanmi w wi, ki kè w genyen? Wè sa m renmen nan Bondye a? Wè lè w nan eprèv kay Bondye, lè w pa kontan, epi kè Bondye kontan. Ah, ou pa avè m. Ou pa avè m, mè byeneme. Lè y ap imilye w, epi Bondye, Bondye ap ri. Lè y ap ba w desepsyon, Bondye ap ri. Eprèv ou a, imilyasyon nan l fè kè Bondye kontan. Amèn. Amèn. E sa k fè, pèsonn pa vin kanpe la pou di ede m priye paske m pèsekite. Tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. M pa priye pou pèsekisyon vini, men m dwe jwenn li. Depi m kretyen, m pa gen pèsekisyon, m pa ko kretyen. Ah! Lekòl Bondye wi pitit. Lekòl Bondye, eprèv Bondye, soufrans Bondye. Ah! Avan pou wè, pou antre nan demen chaje ak espwa, ou panse bagay la e konsa l ye? Fò Bondye prije w wi, pou l konnen èske w bon lò wi. E tout jounen w ap di, ou te mèt pran tout lemond ban mwen jis. Manti, kou yo pran kay ou a, ou pa nan pran tout lemond. E ban m di w, 40 jou jèn pa ka fè Bondye retire moso nan soufrans ou an. Ah, ou pa avè m legliz la. 40 jou jèn pa ka fè. Lè m di 40 jou jèn, ou te mèt al jene sou montay la. W ap rele Seyè anmwe, Letènèl pa bliye m, Letènèl silvouplè. Sa pa ka fè Bondye retire w nan soufrans la. Paske l gen yon tan l fikse, se la glwa l ap manifeste. Ou pa konn konbyen tan Àn te gen nan tanp lan. Ou pa konn konbyen tan l ap priye Bondye pou Bondye ba l pitit. Men Bondye pa janm reponn. Paske laj monopoz la pa ko rive. Amèn legliz la. Fòk li granmoun, fòk li vye a. Tout kote Bondye p ap jwenn glwa, li pa aji la. Ann al gade pou wè. Poukisa Mikal se premye rèn? Poukisa se pa Mikal ki fè pitit ki ranplase David? Ah, ou pa avè m. Poukisa? Paske Mikal soti nan fanmi wayal. Si ke wa li soti nan fanmi Mikal, enben kisa k pase? Si se pitit Mikal ki wa, y ap di Bondye, se paske moun sa yo soti nan fanmi wayal. Batcheba wi. Pitit Batcheba wi. Men poukisa w ap anmède kò w poutèt ou pako gen pitit la? Se yon Samyèl Bondye ap prepare pou ou wi. Ou bliye! Espwa w demen se yon Samyèl. Espwa w demen se yon David. Men poukisa w ap djigèt Bondye pou pitit la konsa? Li pa di w tann li. E pa li ki di w pran pasyans l ap beni w. Men poukisa w anmède kò w konsa? Manyen anmède dyaspora, manyen kite dyaspora an repo. Ou rele li pa okipe w, se Bondye ki fè l fèmen telefòn li sou ou. Ou pa konprann volonte Bondye sou vi w. Kisa Bondye deside pou vi w? Se paske ou pa mache selon lespri. Depi ou mache selon lespri, eprèv pa ka fè m dekouraje. Depi ou mache selon lespri, ou konnen moun ki mache selon lespri, se pa sa l vle tande l ap tande, men se sa Bondye vle l tande l ap tande. Ban m di w, ou wè moun demen chaje ak espwa, menm si w wè evanjelis Junior pral manje la, m pi nwa al manje lè w menm. Menm si evanjelis Junior manje, Bondye pa di l anyen, men depi se ou. Ou wè entèl? Depi w wè l bezwen manje, l rele, alo, manje vini. Men ou menm, lapriyè, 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 tande. Lapriyè. Men byeneme, li enpòtan. Avan demen chaje ak espwa pou w rive nan espwa, fò w konnen yon moman de soufrans nan vi w. Jezi di, maladi Laza, li pa la pou l touye l, men l la pou laglwa de Dye. Waw! Bondye fè w plen pwoblèm. Poukisa? Pou w pa gen yon fanmi ki di li menm kòb pa l k ap ede w. Se lè Bondye vle, Bondye ka pase lòd li di ede entèl. E m santi pou m di avèk yon jèn fi, an depi de tout jan sa ye, kenbe Bondye tande. Gon demwazèl, demwazèl la jwenn de òf, men l di non l p ap bay li, li p ap kite Bondye la. Li rive yon moman, asirans li fayi. Li rive yon moman, li vle bay vag, men gon dyaspora ki di, ban m pran w non, pou pitit mwen. E poutan nan dyaspora, se pa pou pitit vre, okontrè, se, eskize m pou eksè de langaj wi, se kouche l bezwen kouche demwazèl la. Demwazèl la pran malèt li l ale. Lè l rive ka dyaspora, epi pandan dyaspora ap pale avè l, epi li tonbe nan pwofon vizyon, epi l wè gon pèsonaj ki di, ou menm, ou menm ki fè m sa. Waw! Konsa pèsonaj la fè l, ou menm ki fè m sa. Epi demwazèl la, pandan dyaspora ap pale, li di, lè asirans mwen kòmanse fayi. E devan m gen, yatakabakotakiba, yon falèz enfi. Mwen vire zye mwen gade bon. Li se fòs mwen. Lè mwen mache, chak pa mwen fè, konnen Jezi. Alelouya! Nan yon plèn pi. Amen. M pran sant laglwa, wi. M pran sant laglwa nan kay la. M pran sant la prezans de Dye. Chak pa. Tande. Demwazèl la di, li pran malèt li. Li di dyaspora ou te vle ede m se vre. Men m gen yon moun ki pa dakò. Moun ki gen demen chaje ak espwa, ou wè moun sa li ansent. Ou pa konprann sa m di a. Pastè, moun demen chaje ak espwa li ansent. Lè w ansent gen manje ou pa ka manje. Menm si l ap bon pou kò a. Men akoz de pitit la ou oblije pa manje l. Danyèl rive an Babilòn, li konnen l ansent. Yo di y ap fè 3 mwa manje avèk wa. Danyèl di Chadrak, Mechak, Abèdnego, nou gon bagay anndan nou. Nou pa ka manje manje ap di ayibobo sou tèt li. Gen travay ou wè y ap ba w. Menm si kòb la ap itil ou se vre. Men kondisyon an. Epi mè byeneme, ou ansent Sentespri. Paske se Sentespri ki pral leve w. Onksyon an ki pral leve w. Amèn. E sa k fè m di, moun ki demen chaje ak espwa, moun sa pa gen chans. Ou pa konprann sa m di a? Ou pa gen chans. E pa chans k ap leve w, tande. E pa chans k ap pase avè w. Ban m di w, si se chans ki t ap leve, David pa t ap la. Paske tout kondisyon reyini. Se pa David ki ta dwe wa, se Abinadab. Paske Samyèl, li wè se Abinadab, li wè nan zye l, se Abinadab, men se pa chans, se lonksyon. E pa chans, se lonksyon. Imajine nivo espwa, fò gen lonksyon. Alelouya. Se paske demwazèl la, li gen onksyon. Paske moun ki gen onksyon pa ka pèdi. Demwazèl la gen onksyon. Li di ou bezwen ede m, se vre. Men, kondisyon pa reyini. Epi li di, ban m di w salè m pandan m prale. Mwen konfye m nan Kris malgre si. Jezi, lavi. Alelouya! Pou li. Tande, demwazèl la di dyaspora, si m dakò òf la, m ap pèdi privilèj la, m ap pèdi laglwa, m ap pèdi espwa. M pa ka dakò òf sa. M pa konn konbyen jèn fi, mesye marye ap ofri lajan. Pa pran tande, paske w gon espwa demen. Alelouya! Ou gon bagay ou dwe ye tande. Pa pran tande, lajan sa pa bon pou ou. Enben demwazèl la, li kite, alelouya, dyaspora, epi l ale. Enben byeneme, li enpòtan nan soufrans lan pou konnen se Bondye k lakoz, se Bondye k dakò l, se Bondye k vle l. Lòske se li k vle l, m aksepte l. Lòske se li k dakò l, mwen aksepte l. E lè m marye, m konn sa dòmi nan kay li. M konn dòmi nan kay. E nan raje, manman m mete m deyò. E nan raje wi m dòmi. Gon w anba pyebwa m konn al dòmi. Yo konn vin jije mò la. Pandan m ap dòmi konsa, m tande gon w zonbi ki di, y ap vin jije m wi, ban m kay mwen. M leve, m ap gade, m pa wè anyen. M pa wè. Li di se a, a, eskize m pou eksè de langaj. Fout avon m an pale wi. M vin konprann. M di sou towo, pa vin pran kay la. Kay la se kay pa m. M gen kèlke gwoup jèn m t ap ansenye. Y al priye Bondye pou Bondye ban m yon kay. Gen youn ladan yo, yo di, Bondye di, èske se ou ki mete l la? Gen yon dam ki fè yon kay lakay, epi li ban mwen l, epi m ale pou m pran kay la, pou m dòmi ladan l, yon bò nan kay la tonbe sou mwen. Ban m di w yon bagay, ou wè kote Bondye vle pou w pran fòmasyon an, e la tande. Pa deplase avan lè. Waw, legliz la pa avè m. Depi w deplase avan lè. Bondye vle se la pou w pran desepsyon an, paske se la resepsyon an ye. Depi w deplase, ou te kòmanse, ou te nan premye ane, w ap tounen nan preskolè. Mwen gen yon bann moun, li pa ko enskri lekòl la, o ban m kanè. Pastè Eddy ki la lontan, li konpoze, li pa mande kanè, ou menm w ap mande kanè. Ou konn kiyès k ap mande kanè? Moun ki nan tout jèn pou delivrans. Manm delivrans lan nan pla menm. Okontrè, li pa vini pou vi l chanje, pou l gen, pou sentete renye nan vi l, li bezwen delivrans. Kilè w te la w bezwen marye a? Kilè w te la? Ou wè sa k pase? Aga kite kay Sara. Zanj lan ateri sou Aga. Li di Aga, kote w prale? Tounen. Al pran rès desepsyon an. Si se pa Bondye ki di w kite kote w ap pran imilyasyon, ou kite l an verite pou malè w. Pou malè w. Ou mèt rete. Espwa li dèyè w la. Espwa li dèyè w la. David te dakò. Chans pa mete David. Men lè lè a rive, la glwa de Dye pral manifeste. Otè a di ou te kenbe lafwa. Amèn. Jouktan ou laba, antre isit bon e fidèl sèvitè. Lòske David te dakò soufri, lè a rive. Bondye di Samyèl, leve pran kòn lwil la. Se tou nòmal pou David dire sou pouvwa. Se tou nòmal pou Sayil pa dire. Paske Sayil te wen avèk yon poban, David te wen avèk kòn. Tout sa Bondye pa fabrike, li pa la pou lontan. Poban se lòm ki fabrike l. Amèn legliz la. Se lòm ki fè poban. Poban pa la pou lontan. Men kòn nan se Bondye ki fè l. Ou wè malgre tout sa David fè, li toujou ret sou pouvwa. Paske li resevwa yon onksyon nan kòn. Èske legliz avè m? Lè a rive, epi y al prezante moun. Yo prezante Chama, Abinadab. Yo bliye si David nan raje a. Papa ka bliye w wi. Men lè lè la rive, l ap chonje w kanmenm. Yo bliye si gon David ki nan raje a. Lè yo di èske pa gon dènye? Izayi wi. Ou wè sa Izayi ap fè? Izayi ap panse. Papa, wi, mesye. Papa, wi. Yon papa ki pote pitit la plis, li pote plis pitit la plis ke yon manman, wi. Paske lè pitit la nan senti l, ou pa konn ki lè l te la. Lè jèm nan te, ou pa konn ki lè l te la. On nèg ki pote yon pitit plis, ou pran plis doulè, manman, men se pa ou ki pote pitit la plis. On nèg ki pote pitit la plis, ki bliye si l gen yon pitit. Sann wi, mesye. L ap kalkile. Bondye di lè a rive, menm si w ta bliye, men m ap fè w chonje. Paske jou a se jou David li ye. Jou a se jou pa w li ye. Moman 40 lan, semèn nan se semèn pa w li ye. Espwa w la, li la. Ou bezwen fè Bondye konfyans. Yo voye chèche David. Lè Abinadab, Samyèl pa t santi anyen. Ban m fè yon spekilasyon. Epi men David ap vini. E sa k fè m te di w e pa chans, se lonksyon. Samyèl santi gen yon bagay ki travèse l. Samyèl di kèt. Men se pa menm moun nan k ap avanse la. M wè yon lòt wi. M wè yon lòt. M wè yon lòt. Gen de moun wè k malad nan fanmi w, se Bondye ki fè l menm pou yo ka respekte w. Lè w parèt pou di gade m deklare se pou geri. Apati de la y ap respekte w. Gen de moun wè k ap soufri nan fanmi w, se Bondye ki fè l. Bondye lakoz. Bondye di wi, fò entèl malad. Fò, gade w menm, malad. Paske m gen evanjelis Junior la, nou pa vle wè l nan fanmi an. Malad pou onksyon an vin geri w pou nou ba l respè pou mwen. M pral di w yon bagay. Te gen yon nèg, yon jèn gason, li marye wi. Ou konnen pandan misye marye, gen yon kafou, eskize m pou eksè de langaj, yo rele kafou tenten. Ou wè kafou tenten sa pastè? Menm si w te gen lajan w ap pase ladan l. Pou w pa fè tenten, eskize m wi, se Bondye pou w genyen. Legliz la pa avè m. Pou w pa fè tenten nan kafou a, se Bondye pou w genyen. Ou te mèt te gen lajan. Wè lè w gen lajan, kafou tenten an, pitit ou k ap malad, madanm k ap malad epi w ap depanse kòb. Epi jèn gason fin marye, li gen 3 pitit. Pandan l fin marye konsa, epi kisa k pase? Marye l marye, timoun, vant timoun se gwòt, e granmoun nan menm se gwòt. Timoun ap kriye nan pye misye, misye pa kapab. Zantray patènèl li moute l, misye pran manchèt li, l al nan raje. Si misye te gen raje, li ta gentan ale deja. Amèn legliz la. Men gon tantasyon ki vini pou fin ak misye. E ban m di w yon bagay, ou wè ou menm ki nan eprèv, Bondye p ap janm kite yon tantasyon vini ki depase kapasite Bondye ba w la. Lè ènmi an voye tantasyon an, li wo, Bondye gade pèz li, li di, e m pa t bay entèl kapasite pou sa, ban m redwi ladan l. Epi sètènman, lè misye rive nan raje a, li leve manchèt li pou l al lage sou rejim bannann moun yo. Epi li tande yon vwa ki di, Konfye m nan Dye, nenpòt kote mwen ye, ni sou latè, ni sou lanmè. Nan tout traka, nan lavi sa, Papa m nan syèl l ape veye. Misye di, konfye m nan Dye, kibòdis ban m yon bagay mwen konnen l ap bon. Nan dezè ou nan Kibòdis ou mèt banm yon bagay Lamè Bondye Epi lè misye ap avanse o kou de la wout. Tantasyon toujou la. Ènmi an, otè a di ènmi m yo, yo toujou la. Yo anndan kè mwen tou. Lè misye rive, li wè yon kòd kabrit, misye pral bese pou l pran kabrit moun yo pou l al vann. Epi l di, li gade flè yo nan chan toupatou. Li pran swen zwazo k ap chante. L ap sonje mwen. Papa m nan syèl. Pandan misye prale, misye tande madanm li k ap di, wout la k ap di, e nyaj yo kou. Bèje de moun. Aprè mond sa, m a wè syèl. Papa m nan syèl. Epi, à cette époque, se te jipon ki te alamòd, gwo jipon. Madanm nan gon jipon ki ba li la, ki rive nan jenou l. Li tande yon vwa ki di, Jan w ye a, ale nan makèt ki tou pre w la. Epi dam nan leve, l al nan makèt la. Lè l rive nan makèt la, mes bien-aimés, li nan liy nan. Kou yo rive sou dam nan, mèt makèt la di, jodi a fè 23èm anivèsè makèt la. Li di, gade, ou mèt antre, ou mèt antre, pran tout bagay, y ap ba w machin pou mennen lakay ou. Amèn, legliz la. Epi dam nan antre, li pran diri, li pran pwa, li pran tout bagay nèt, li pran tout bagay li bezwen. Epi lè l rive, li tande yon vwa ki di, moun, wè ou menm, ou pa ko ap manje ba yo non. Met rad sou w kounya, pran liv chan w, ale sou plas piblik la. Moun ki di, depi w swe pou Bondye chanje chemiz e kalson an, kiyès k ap chanje l? Bondye chanje tout bagay. Pandan dam nan sou plas la, epi gon bon samariten ki gen tout plizyè nasyon ladan l. Epi dam nan ap chante yon kantik. Mwen te chwazi nèt pou toujou. Ant mond sa e fis Bondye. Anyen p ap chanje mwen ditou. Paske li fin pran kè m vre. Pran mond sa tout plezi. M pral fini. Pran yo, pran yo, kout ke kout. Ban mwen Jezi, wi se so. Di sa avè m non. Li pi dous pase. Pi dous, pi dous pase tout bagay. Pi dous, pi dous pase tout. Ban mwen Jezi, rete so. Li pi dous pase. Epi pandan dam nan ap chante, epi onksyon k anndan dam nan ap rale gwoup misyonè yo. Epi dam nan pral rive sou dènye kantik la, li di, lè zèv lavi mwen acheve, lè mwen pase pòt lanmò, lè mwen monte kote Bondye, gran ak piti m a wè tou. Epi pandan misyonè yo parèt, dam nan di pa lensi Lespri de Dye, li di m ap pale avè w blan, madanm ou fèk fè aksidan la, li pa mouri tande, pitit yo pa mouri men machin nan kraze. Li di si w kwè m se manti, rale telefòn ou rele. Epi dam nan pran, mesye a pran apèl, li pran telefòn li rele. Jan dam nan di la e konsa. Epi blan pale avèk entèprèt la, li di mande l si l pa gen mari, si l pa gen pitit, si l pa gen paspò, si l pa gen ak de nesans. Blan pran yo, y al aletranje avèk yo. Espwa dam nan, a tout soufrans yo, li te dakò, men l rive nan espwa l. Konbyen moun ki vle rive nan espwa l la? Konbyen moun ki dakò pou l rive? Men fòk ou dakò soufri. Èske w ka leve men w? M pral fini. Pour moi chrétien, la terre est un exil, mais tout est bien, mais tout est bien. Il faut marcher des périls. Ah, pourquoi les pleurs, la terreur ou la nuit? Christ, demain comme aujourd'hui, au ciel bientôt, je serai tout à lui. Oui, tout est bien. Oui, tout est bien. De Canaan, j'approcha. Oui, tout est bien. Oui, tout est bien. Pour moi, chrétien, la terre est un exil. Mais tout est bien. Amen. Mais tout est bien. Il faut marcher des périls. Pourquoi les plaies? Kanpe, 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 m pral fini. Christ est à moi, Demain comme aujourd'hui. Au ciel bientôt, je serai tout à lui. Il faut marcher des périls. Il faut marcher des périls. M bezwen kibòdis la sèlman. Swing. M ap gade gon moun la, tout kondisyon reyini pou pa egziste toujou paske m wè gon moun ki nan yon tou la. Tout kondisyon reyini. Tout moun kanpe silvouplè. Si w te lwen, ki dèyè nèt la, avanse vin nan ban sa yo. Kite demon sou tèt ou. Tout kondisyon reyini pou pa egziste. Kanpe, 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 kanpe. Kanpe, pa fè rebèl. Kanpe. Kite demon sou tèt ou. Menm si ou wè vokal la pa bon. Men se pa vokal la ki pwoblèm, se onksyon ki la. Kite men sou tèt ou. Moun sa dwe soti nan tou a. Gloire à Dieu. Wi. Da, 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 de, da, da, de. Pa di anyen. Nan non Jezi-Kri de Nazarèt. Dans l'onction n'a pas de frontières. Dans la loi de la connexion. Onksyon k anndan pastè Eddy an. Onksyon k anndan pastè Robert Méa. Onksyon k anndan homme de Dieu yo. Nou fè ansanm, nou met tèt nou ansanm. Moun sa k nan tou a, ke onksyon al chèche moun sa nan tou a kote li a. Ke onksyon al chèche l nan tou kote li a. Ke onksyon al rale l, al rale l. Moun sa k nan tou a, kondisyon reyini pou l pa egziste a. Kondisyon reyini pou l pèdi a. Kounye a ke l sòti nan tou a. Onksyon al chèche l. Sòti, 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 sòti nan tou a, sòti. Demon k kenbe w nan tou a. Ke l lage w, ke l lage w. Sòti nan tou a. Sòti, m di sòti, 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 sòti. Wi. Moun nan ap sòti wi. Moun nan ap sòti. Li posib pou l pete yon kri. Wi. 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 Veye l. Veye l. Sòti. Pran l vin avè l. Pran l vin avè l. Vin avè l devan la. Manm dakèy, pran l vin avè l. Gadyen limyè. M ap gade gon moun ki anchene la. Da, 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 de, da, da, da. Alelouya. Ah, da, da, de, da. Kòd la pral pete, kòd la pral pete. Gon moun ki anchene la, kòd la pral pete. Da, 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 de. Da da de da. Da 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 de. Da, gad on dife k nan kay la, gad on dife, gad on dife, gad on dife. Da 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 de. Da da da. Mezi moun dyab te kenbe. Mezi moun demon te nan bitasyon te kenbe. Pandan dife a nan kay la. Ke dife a brile tout demon te kenbe. Demon te patwone vi moun. Ke dife a brile. Ke dife a brile. Ke dife a brile. Ke dife a brile yo. Ke dife a brile. Ou te mèt ap tande nou atravè Radio Rema. Ou te mèt ap swiv nou atravè YouTube. Ke demon sa disparèt nan vi w. Wi, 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 wi. Gad on libète. Gad on libète k ap bay nan kay la. Libète, libète, libète. Gon jèn fi la, gon Èzili Dantò ki patwone vi l. Èzili Dantò a pa vle l anyen. Mentnan m deklare Èzili Dantò, Lage jèn fi sa. Èske li ankò? Lage jèn fi sa. Rapid, rapid. Lage l, lage l, lage l. Èske li ankò? Lage jèn fi sa. Jèn fi sa kenbe a. Lage l, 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 lage l. Èske li ankò? Lage jèn fi a. Kote l ye a? Kote l ye a? Kote l ye a? Lage l, lage l, lage l, lage l. Pow! Kite démon sou tèt ou. Moun sa ki anchene a. Mande kounya. Ke kòd la pete. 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 Sòti nan kòd la. Sòti. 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 Madanm sòti. Madanm sòti. Sòti nan kòd la. Sòti. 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 Frape men w. Sòti. Frape men w. Sòti. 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 Kite men w sou tèt ou. M ap gade m wè gon moun. Lespri moun sa devan bawon. Lespri l nan simetyè. Kenbe men moun ki bò kote w la. Jodi a se pou moun sa soti devan bawon. Ozana boukole. Alelouya, Ozana. Ozana boukole. Alelouya. Ozana boukole. Alelouya, Ozana. Ozana. Ah, gen plizyè moun k ap libere la, wi. Gen plizyè moun k ap libere, wi. Ozana boukole. Alelouya. Gen plizyè moun k ap libere. Sa k ap libere anba maladi. Ozana boukole. Pa di anyen, kite kibòdis la ale. Moun sa ki nan simetyè a, espri moun sa ki devan bawon an, onksyon k anndan pastè Eddy, pastè Robert Meya, onksyon k anndan evanjelis Junior, onksyon k anndan òm de Dye yo, onksyon k anndan adoratè a, ke n al chèche moun sa devan bawon kounya, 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 ke bawon pa ka kenbe l, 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 ke bawon pa ka kenbe l. Li posib pou moun sa pete yon kri, li posib pou l pete yon kri, ke bawon pa ka kenbe l, ke bawon pa ka kenbe l, ke bawon pa ka kenbe l. Wi, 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 l ap soti, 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 l ap soti. Nou relache la puissance de Dieu nan kay la. Pwisans ki bay libète a. Pwisans ki sove moun nan. Pwisans ki geri malad la. Pandan w kenbe men moun nan, ke pwisans lan travèse w. Ke pwisans lan travèse w. Si l te gon demon anndan l, si l te gon dyab ki patwone vi l, pandan pwisans lan ap travèse w, li dwe tonbe. Alelouya, demon an dwe ale. Amèn, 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 amèn. Ke pwisans lan travèse w. Ay, ay, ay. Ke pwisans lan travèse w. Ke pwisans lan. M pral fini. M pral fini. M pral fini. Èske pa gon moun la ki te fè yon sonj, li wè yo ba l yon grenn bag? Nan sonj lan, li wè gon moun ki vin ba l yon grenn bag. Moun sa yo mèt vin kanpe devan. E bag sa yo ba w la, ou pa gen dwa janm marye si bag la pa soti nan men w. Vin non. Vin non. Èske pa gon moun ki la yo te ba w grenn bag nan dòmi? Vin jwenn mwen non. Vin non. Ou mèt kanpe devan men se pa ou non. Se pa ou. M ap pale avèk yon jèn fi. Ak yon jèn fi m ap pale. Men n ap priye pou ou. Men ak yon jèn fi n ap pale. Yo bay jèn fi a grenn bag la nan dòmi. Si w vle vini. Si w vle. Piga w wont. Pa wont. Se pou byennèt ou. Jèn fi vin non. Vini pou bag sa retire. Tout moun ka resevwa yon bag nan dòmi. M pa responsab. M pa responsab. Osana, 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 Bokole. Alelouya. Piske se dam nan ki vini, bag sa ki te nan dwèt ou a, m deklare ke l sòti nan dwèt ou. Prete m dwèt ou. Vye bag sa, m pa konn ki espri ki te ba ou l, men m deklare kounye a non rale bag la, o non de Jezi Kri de Nazarèt, se pou bag sa sòti. Si w pa t ko marye, m aplike maryaj sou lavi w. Ban m kenbe afè m, paske m pral remèt. Leve de men w dwat, m pral remèt pou yo fè konba, paske konba se pa mwen k ap fè l. Leve men w anlè. Tout moun dyab nan bitasyon te kenbe. Demon nan bitasyon te kenbe. Mwen mete dife nan bitasyon. Sòti nan bitasyon, sòti, sòti, sòti. Sòti, sòti, sòti nan bitasyon, sòti, sòti. Sòti, sòti, m di sòti, sòti. Sòti, sòti, sòti. Sòti, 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 sòti. Sòti nan bitasyon. Sòti! Chita.